Enfòmasyon, enfòmasyon, madam di mesye. Jodi a la, nou pote yon enfòmasyon pou ou k ap enpòtan pou ou menm. Anvan ke nou rantre nan enfòmasyon ansanm avè w zanmi m, èske w prepare pou demen si Dye vle ki 10 novanm nan? Gen yon enfòmasyon yo te anonse pou Ayisyen pa pran lari jodi ki 9 novanm nan. Mwen tèlman pa gen tan zanmi m m te vin pa ka pote enfòmasyon sa pou ou menm e sou chanèl nouvèl imigran an. Ou menm ki pral gade videyo sa ansanm avè m pa bliye nou di w e pataje e videyo yo epi toujou kite opinyon pa w anba nan kòmantè kanmenm n ap vin fè w repons ansanm avèk yon videyo k ap enpòtan pou ou menm. Kote ke n ap voye yon gwo salitasyon pou tout moun ki pataje videyo, ki abòne ak chanèl la, sitou pou moun ki kòmante yo. Gen anpil moun k ap rele nou sou apèl e nòmal yo pa jwenn nou. Zanmi m, n ap travay, se sa k fè ke ou pa jwenn nou lè ke ou rele nou e sou WhatsApp. E jodi a la m kwè ke m pral ouvè entènèt la sou WhatsApp la pou m ka reponn kèk moun ki ekri m e an prive e sou nimewo WhatsApp la. Zanmi m, kisa nouvèl la ye jodi a la? Kote ke m vin pataje ansanm avè w, m pral moutre w kijan e sit e imigrasyon jeneral imigrasyon an Repiblik Dominikèn, kijan ke yo bloke e pwosesis ke nou te deja nan plan deja. Lòt bagay la kisa li ye? Èske ou menm ou prepare e pou ka e tann resanbman e demen si Dye ve e nan ki zòn yo pral kòmanse demen si Dye ve. Nou poko ka di w nan ki zòn y ap kòmanse, n ap chita gade pou nou tann enfòmasyon k tonbe e pou nou pote ba w e sou chanèl YouTube sa. Zanmi m lòt bagay ki genyen ankò, zanmi m sa k genyen ankò e nan videyo sa zanmi m ki enpòtan pou ou kote ke nou pral poste videyo pandan ke n ap travay ebyen zanmi m n ap chache enfòmasyon pou ou menm. Yo pa kite ayisyen jodi a la an Repiblik Dominikèn poukisa w konnen demen si Dye ve pral genyen yo pral kòmanse konte ayisyen se lave polis nan lari toupatou ap kontwole nan tout ti kwen kote ke yo jwenn ayisyen san papye ebyen pou yo voye y bay imigrasyon depi yo pran w deja ebyen zanmi m ou tou pwès pou pa tou ka e nan plan sa e gade videyo sa ansanm avè m e zanmi m e Gad kijan nèg yo ap dekontwole ayisyen epi gade kijan nèg yo pwan tout ti kwen nèg yo nan lari m te jis paka fime videyo a nòmal paske yo konnen ke mwen te nan mitan e anpil dominiken kote ke map travay la e menm ke ou ta va denose yonn anfas yo ou konnen e sa pap bon pou ou sitou pou ou menm se ayisyen ke ou ye zanmi men nèg yo men kijan nèg yo pwan kontwòl sitiyasyon an nan ayisyen kap viv an Repiblik Dominikèn ilegal. E gade video sa ansanm avèm, e sa se nèg yo kote nèg yo nan lari, yap chache nan tout kwen kote ke yo jwenn ayisyen. Zanmim, anvan ke wap gade video sa ansanm avèm, e zanmim an nou pase nan lòt etap la, pou nou moutre w kijan imigrasyon e abousa ayisyen an Repiblik Dominikèn. Yo retire w nan plan an, ou menm ki te gen yon kanè ou legal nòmalman, ebyen zanmim, me kijan. Gad video sa ansanm avèm, epi nap tounen pou plis kòmantè. Bonjou bonswa sa depan de lè ke wap gade videyo sa zanmim jodi a la m pote yon gwo videyo pou ou yon gwo bout tonton videyo pou ou zanmim pou moun ki te mandem èske e moun ki ale ayiti ansanm avèk ti kanè ki make permiso temporado de trabajo èske nou ka moute sou li gen moun ki di konsa ke se manti nap bay se pa vre e kat la toujou fonksyone nou pwal wè avèm m pwal moute sou google m pwal moute sou sit imigrasyon pou n wè si l fonksyone mwen ekri permiso de trabajo. Wè la, lap toujou moute zanmim. Wè, gade ansanm avèm byen. La, mwen ale sou sit Direction Générale de Immigration. Lontan se sou li m konn moute pou m ka pran enfòmasyon pou m pote ba nou menm. E sou li tou mwen konn moute gen fanatik, gen moun tou mwen konn rann yo sèvis pou yo ka fè demand lan anliy. Nou pral gade avèm byen zanmim. Wè la m klike sou li. M klike sou li nan pral wè kisa l pral di. Li di m non, m pa ka moute sou sit sa ankò. Eske nou wè ansanm avè m zanmi m? Gade byen avè m. Gad kijan yo fè Ayisyen abi mesye. Gade kijan yo fè Ayisyen abi. Ou nan yon peyi, yo ba w yon dokiman, apre yo siprime dokiman an, ni sou aplikasyon an, e ni lè l nan men w yo kwaze avè l, yo pran l nan men w. Sa vle di la sa yo di w zanmi? tout Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn, tout ilegal. Pa gen Ayisyen ankò ki ap viv an Repiblik Dominikèn, tout moun ilegal. Gade byen pou w wè zanmi m. M remoute ankò. M gen entènèt, full entènèt. Gade, nou wè sa l di m, menm penpenp lan. Ou pa ka moute sou aplikasyon sa ankò zanmi m, yo flòch li nan men w, yo flòch ti kanè a nan men w zanmi m, si w wè ou ka lage w yon lòt kote, ebyen zanmi m ti kanè sa li pa vo anyen ankò an Repiblik Dominikèn. Ebyen zanmi m, e se sa ke mwen te vin fè w konnen e nan menm videyo sa zanmi m w ap gade la ansanm avè m. E nou di m konsa ke mwen menm kote ti enfòmasyon an ye, mwen ap chache l pote l ba nou. Zanmi m, se konsa bagay la te ye, ebyen jan ke w gade videyo ansanm avèk nou, se konsa yo retire Ayisyen ki te deja nan plan an, e ti kanè ki make Permiso Temporal de Trabajo, ebyen yo efase e kanè sa, kanè sa pa anrejistre ankò zanmi m. E pou moun ki ap rele nou sou apèl nòmal sou WhatsApp, zanmi m li pa, si ke w ap rele m m pa janm pran apèl la, telefòn sa rete lakay. Mwen pa mache ansanm avèk nimewo telefòn sa zanmim ou pap janm jwenn mwen se lè ke mwen ouvri nèt la wap ka jwenn mwen. E mwen wè gen kèk moun ki voye foto e banm foto paspò e foto kat elektoral e yo dim konsa ke eske mwen ka e mete e non yo e konte non yo nan moun e ke yo pral pran demen si Dye ve e nan plan. Zanmim nap diw sa, se pa nou menm ki pral konte, se pa nou menm ki pral konte e ayisyen, konbyen ayisyen kap viv an Repiblik Dominikèn. Nou jis pataje videyo ansanm avèw, nou enfòme w plis pou ka rete kouran de sa kap pase yo. Nou menm nou pa anyen nan sa ka pral fèt la. Depi enfòmasyon an tonbe, nou la pou nou pote l pou ou, pou nou di w men kisa pou fè, men nan ki zòn yo kòmanse, men nan ki zòn yo ponkò kòmanse, pou nou di w rete chita lakay ou, ebyen lè yo pase yo vin tou ka pòt kay ou, ebyen pou yo ka konte konbyen moun ki ap viv anndan lakay ou. Sa ke nou moutre w ankò zanmi m e nan menm videyo nou te nou sot pataje ansanm avè w la, nou wè kijan e lapolis ap chache moun tankou se zèpeng epi kote ayisyen an ye yo dwa jwenn li. Pou ayisyen ki ap gade nou nan lòt peyi ki di oh ayisyen pap pase mizè an repiblik dominikèn lapolis pap arete yo vre. Ebyen zanmi m se konsa sitiyasyon an te ye. Nou di konsa ke. Nou pa ka rete jodi a san ke nou pa vin pataje e yon videyo ansanm avè w sou dosye e plan ke yo pwal kòmanse kontwole moun demen si Dye ve pou yo wè ki kantite ayisyen yo ap jwenn e nan zòn kote ke ou rete a. Ebyen zanmi m se sa nouvèl la te ye. Pou moun kap di konsa ke si m gen kat elektoral eske m ka tou ka nan plan. Zanmi m depi kat elektoral la bon ou pa gen kòb pou ka nan kouri fè paspò. Tande sa nap diw la byen wi depi kat elektoral ou bon paske si yo deside pou yo mete w nan yon plan depi kat elektoral la pa espire mwen kwè ke zanmim yo ta dwa asèpte ansanm avèw pou yo te baw e ti kanè yap baw la si te yon pèmi si te yon rezidans nou pa konnen zanmim ebyen zanmim se sa nouvèl la te ye ou menm ki gen pyès sa yo mete yo pwe paspòw ak de nesans ou ebyen kat elektoral ou ki poko espire. Mete pyès sa yo pwe zanmim. Ebyen zanmim nouvèl la se sa li te ye, se sa ke nou te vin pataje ansanm avèw nan enfòmasyon an. E pou moun kap gade nou, wa eskize nou, wa eskize nou paske nou pa te vin anonsew pou nou te diw konsa ke e pou 9 la la, jodi a ki 9 la la, e lapolis tap chache ayisyen toupatou pou yo pran pou yo depòte zanmim. Ebyen zanmim nou la se e nap kwaze nan yon lòt soti ankò. Pa bliye pataje, abòne.